Byenvini sou Enfo Vwayaj. Enfo Vwayaj, nou pote enfòmasyon pou ou menm sou yon viza, yon peyi ki vrèman enteresan nan moman, anpil moun bezwen l, anpil moun bezwen konn kijan pou yo pran l, paske non sèlman li fasil pou w pran l pou kont ou, e tou li vrèman fasil pou ta arive genyen l, sèlman gen kèk ti enkonvenyan nou pral di w la, li enpòtan pou kapab konnen yo, men se yon viza ou ka pran nenpòt kote w ye nan mond lan, paske li fasilite w. Peyi an li pa lòt ke Kolonbi. Kolonbi, li ofri yon opòtinite ki vrèman bon avèk Ayisyen yo. Piske gen plizyè peyi ki pa gen yon reprezantan nan peyi Dayiti, moun sa yo, yo pa genyen sa ke nou kapab rele yon konsila, yo pa gen anbasad, tankou Bolivi, si w bezwen yon viza Bolivi oubyen ou bezwen al jere yon bagay avèk Bolivi, pa genyen vrèman yon reprezantan legal nan peyi Dayiti. Ebyen Kolonbi li menm li ofri opòtinite pou ke ou kapab fè demand viza w la an liy. Konbyen kòb ke viza sa koute, kòman m kapab fè l? Ebyen lè ke ou monte sou sit anbasad Kolonbi nan peyi kote wap viv la, li pral baw opòtinite pou ke ou kapab ale sou viza e fè demand viza. E nan demand viza, wap wè yon opsyon ki make an liy. Eske ou kapab retire viza sa nan yon anbasad oubyen nan konsila Kolonbi ki nan yon lòt peyi? Depi ou se Ayisyen, li pa yon obligasyon pou ke ou kapab ale nan anbasad yon peyi tankou Kolonbi, paske li deja ba w sèvis la an liy e li ba w opòtinite pou kapab enprime viza w tou, epi ou pral nan yon sant enpresyon ou sèlman soti li sou yon papye. Alò li pa vrèman yon obligasyon. Nou konn tande gen moun ki di, èske m ka pran viza Sendomeng, èske m ka pran l Brezil? Si w rezide nan yon peyi, sa pe arive ke ou kontakte anbasad la epi anbasad la make pou ou, ou fè demand lan dirèk. Men pa rapò avèk nasyonalite w ki se ayisyen, yo deja ofri w opòtinite pou kapab gen viza sa elektwonik, li pa yon obligasyon pou ke w kapab ale nan anbasad la. Men sèlman nan moman ke ou menm w ap fè aplikasyon pou viza sa, yo kapab mande w ki kote lieu de départ la ye. Piske nou menm Ayiti, nou pa genyen vòl vrèman ki ale Kolonbi nan moman sa, nou kapab di n ap anbake an Repiblik Dominikèn. La, paske se youn nan opòtinite ke nou menm nou genyen, nou kapab di n ap anbake an Repiblik Dominikèn, men sa ki gen rapò awè avèk yon moun ki nan yon lòt peyi tankou Brezil, tankou Ajantin, tankou plizyè lòt peyi tankou Tirki, ok, ki ta renmen vini Kolonbi, se sèlman fè aplikasyon w epi peye epi tann rezilta. Konbyen kòb, ki dokiman? Pou dokiman yo, se pa anpil dokiman. Genyen dokiman tankou paspò, ranpli fòmilè a, bout foto, lòt yo se kisa yo ye? Se anka yo bezwen y ap mande w, tankou yon sa ke nou te kapab rele yon kazye jidisyè, si yo ta va bezwen l, y ap voye imèl ba ou pou yo di w anekse l pou yo. Si ke yo bezwen sa ke nou rele yon ekstrè bankè, y ap di w tou voye ekstrè bankè la pou yo, pou yo kapab wè èske ou gen ase mwayen pou kapab depanse pandan jou an. Men, se pa tèlman dè obligasyon ke yo ye. Men sa ki plis obligasyon, paske se yon viza an liy, se toujou rantre tout done ke yo menm yo mande w yo. Men, nan pati sa, m deja di w se pa twò obligasyon pou pati sa yo. Konbyen kòb ke viza sa koute? Kite m di w ke Kolonbi, li genyen plizyè pri, sa pral depan ki tip de viza ke ou menm ou bezwen. Genyen viza ki koute 16 dola, 17 dola, 16 ewo, 28 dola, 28 ewo, 52 dola, 82 dola, genyen tou ki koute lòt frè adisyonèl tankou jiska 250 dola. Sa pral depan kisa ke ou menm ou bezwen. Youn nan aplikasyon an liy yo, lè w ap fè l, li pèmèt ou peye yon frè de 28 dola. Genyen youn tou ki pèmèt ou peye 52 dola, epi ankò lè viza li apwouve, ou gen yon 82 dola pou ou menm ou peye. E sa pral depan ki tip de viza ke ou te mande, ou ka fin peye 52 dola pou frè sèvis lan, men lè viza reyèlman konfime ke ou jwenn viza, ou kapab genyen jiska 150 dola, 70 dola, 82 dola, 250 dola ankò pou ou menm ou kapab peye. Sa pral depan de ki opsyon, de ki tip de viza. Men piske nou menm se viza touris ki plis enterese nou, nou kapab toujou rete nan barèm sa ki se 28 dola a 82 dola. Sa se estimasyon an paske genyen sèvis sa ki an liy ou kapab pran li, pafwa yo konn touche plis, sa pral depan si w ta va pase sou yon lòt platfòm. Gen platfòm ki kapab touche plis nan men w, men si w rantre dirèkteman, youn nan teknik m ap ba w, egzanp ou rantre dirèkteman sou sit lan e w ale nan pati demand viza, ou kòmanse fè aplikasyon an liy, ebyen wi l ap kapab touche nan men w 28 dola e gen posiblite tou pou frè sèvis lan kapab ogmante imedyatman ou menm ou jwenn viza de 52 a 82 dola. Se pa vrèman konplike, se pa vrèman difisil. Nan moman la m konnen anpil moun enterese pou ke yo kapab genyen yon viza Kolonbi. Se fasil pou fè, se fasil, se an liy ke li ye. Mwen ap kite link lan nan deskripsyon videyo a pou ou menm pou kapab monte sou sit lan pou kapab eseye fè aplikasyon viza paw la. Si ou pa kapab, ou kapab eseye kontakte nou pou nou menm nou ede w. E pa bliye, si ke wap fè sèvis sa ou kontakte yon ajans de vwayaj, li nòmal pou ke ou kapab touche frè sèvis pa yo a nan men ou, paske si ou fè l pou kont ou, c'est mieux, men si ou pa ka fè l tou oubyen ou gon difikilte ou mande yon moun pou fè l pou ou, se enpòtan pou moun nan li touche nan men w pou sa. Sètadi ke si ou pral bay yon moun fè l pou ou, konnen ke li kapab touche yon ti mwayen nenpòt moun ke li te ye a. Se sa ke m te vle pataje avèk ou sou viza Kolonbi yo. Link lan nan deskripsyon an, pran l, aplike, epi deja, bon vwayaj. Pa bliye, genyen refi ladan l, yo kapab refize w tou. Se Enfo Vwayaj, nou toujou vle ba w enfòmasyon sou vwayaj. Kolonbi nan moman, se youn nan peyi ke ou kapab eseye pran viza elektwonik li. Rete la, pa soti sou chanèl la, paske nou se Enfo Vwayaj pou kite w konekte avèk tout enfo sou vwayaj. Tchaw tchaw.